Bertinie, ann ale. Nèg yo la papa. Non, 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 demi final ki te anonse ke match sa, nou te dwe jwenn yon gwo match. Nou te dwe jwenn yon match ki ka parèt sere, paske se 2 ekip ki yo menm, malgre gen youn, lè n ap pran sa k ap fèt pandan sezon an, li nètman pi bon. Men istwa rete istwa, Real Madrid rete Real Madrid, sitou Real Madrid anndan konpetisyon sa a, li t ap montre si n pran premye match yo te jwe kont ekip Al Hilal la nan faz de gwoup, jiska dènye match la nou wè se yon ekip ki pwogrese, e Alonso te jwenn yon bagay. Men match sa a, e se te mache bonè. Si w te pran yon ti tan reta nan match sa a, w t ap rate gòl. E jisteman, e sizyèm minit de je, deja te gen yon arè Thibaut Courtois. Courtois te gentan fè arè. Sizyèm minit de je, ekip Paris Saint-Germain ouvè skò. Ouvè skò, se yon aksyon ki pa t menm gen gòl. Dayè, Real Madrid, Paris Saint-Germain ap fè aksyon l, Real Madrid rekipere. Men Marco Asensio ki definitivman pa dan le kou, misye pral pèdi balon an, e pèdi l pèdi balon an, Dembélé rekipere. Lan rekiperasyon Dembélé, Thibaut Courtois pral fè fot sou Dembélé, men sou menm aksyon an, Fabian Ruiz rekipere li menm, li fè gòl li, abit la pa menm tounen sou li, 1-0 pou Paris Saint-Germain. Pa t gen pi bon fason klèb kapital Lafrans lan te ka kòmanse yon demi final kont Real Madrid, yo ouvè skò. E se pa sèlman gòl la Real Madrid te ankese, se fason l fè l la. Se yon erè, bagay ki ka kraze nenpòt ki defansè. E Asensio li menm, jan m te di a, ki definitivman pa dan le kou, misye li menm, li sòti nan wotasyon Real Madrid la, nou konnen tout bagay deyò teren non l ap site, men vrèman li gen, li bay enpresyon tèt li ayè, e se li ki pral pèdi balon an. Lè m di fòk ou te mache bonè a, 3 minit aprè, nevyèm minit de je, yon lòt kado ankò, gen lè si w te leve mayo Asensio avèk Rudiger, w t ap wè gwo mayo Paris Saint-Germain anba l, anba mayo Real Madrid la. Rudiger li menm pral fè yon fly, e nan fly la, li pa gen tan rekipere, epi sou menm aksyon an, e Dembélé li menm pral fè dezyèm gòl la pou Paris Saint-Germain. Avan 10 minit, Paris Saint-Germain 2-0, yon match li te pati favori, sa pa t ka pi bèl pase sa. E Real Madrid pa janm rive jwenn solisyon, ekip sa pa janm rive. Ou di, ok, 2 gòl la se yon aksidan pa konn reveye, Real Madrid pa janm reveye, jiskaske yo pral pran twazyèm gòl la. E sa rive avan 25èm minit de je. Fabian Ruiz ankò li menm li pral fè e twazyèm gòl pou Real Madrid. A 3-0, se fini. Se fini menm lè se Real Madrid, menm lè ekip sa gen seri de remontada l konn fè. Mwen poze kesyon an sou paj Facebook mwen, m di moun yo èske yo kwè Real Madrid ka remonte? Men Real Madrid pa janm rive sekwe kò l pou di bon yo tranble Paris Saint-Germain. E premye mitan fini 3-0. Tout dezyèm mitan, skò a pa chanje. Epi nan fen match, Gonzalo Ramos li menm, ankò yon fwa yon aksyon Real Madrid te ka evite gòl la. Thibaut Courtois sòti l retounen, men erè a pa sòti de li paske pral gen sant ki fèt. Real Madrid te ka rekipere e Gonzalo Ramos li menm, ou gen enpresyon alèz nan sifas de reparasyon Real Madrid la, e alèz nan sifas de reparasyon an, Gonzalo Ramos li menm li, e Gonzalo Ramos li menm li, e fè katriyèm gòl la. Bertinie. Gon zanmi k rele Daniel Jacquet ki ekri m prive, l di se de menm match Real PSG a. Non, m panse ke gen de match ki fin jwe, li pa bezwen twòp analiz taktik, paske se yon sèl ekip ki te genyen. Ou konprann? Tip de match Real jwe jodi a, se jan de match lè Real ap jwe a Osasuna, li kraze li, se Real pa t gen nivo. E li pwouve ke Xabi Alonso lwen toujou. Ou konprann sa m di w, si Real te moutre nou de twa bèl bagay fas a Juventus dezyèm peryòd e Dortmund, men li di match jodi a di Xabi Alonso lwen de travay ou. E nou te di sa, e Ti Loulou Enrique gen ekip li ki klè nan ide li, kit se kalite teknik, kit se sòti, kit se triang, kit se disponibilite, se yon ekip wo nivo ki t ap jwe fas a yon ekip ki pa prè. Se sa, e se menm jan lè City ap balote ekip tankou Bournemouth, lè Real ap balote ekip tankou, ki ekip m te ka di sa, ekip tankou Mallorca, oubyen lè Barcelone ap jwe Getafe. Men se sa match jodi a, paske nou menm nou pa la pou nou bay manti, nou la pou nou di sa nou wè. Real pa t gen nivo, ekip ki te anfas li a, travay Xabi Alonso a, e lwen, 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 ou kapab wè, an dezyèm peryòd, ti Loulou Enrique fè plizyè chanjman, men si w gade premyè peryòd la, m panse fò yo fè tès sou ekip Paris a, ekip Paris a pa ka osi sen fizikman. Kòman yon ekip ki sòti de yon dimansyon sezon o nivo enèji, pou ekip sa vini nan yon Coupe du Monde des Clubs, malgre tout chalè sa, pou ekip sa fenomenal. Non, e jodi a la se bouyi. moun tankou Vitinha, João Neves, moun tankou Fabian Ruiz bouyi, malgre bòn baz teknik Arda Güler, li pa t ka reziste. Se yon ekip ki te pi fò ke Real de lwen, men nou te di ke nou pral gade ki bò travay Xabi Alonso a ye. Travay la trè trè lwen de sa k ap fèt jodi a, e nou te di sa, e si Real te montre de twa bagay fas a lòt ekip yo, men jodi a, gon tònad. Ki sa k pi mal? Ouragan, tònad, siklòn? Non, men vrèman, se yon tranblemanntè ki pase sou ekip Real Madrid la. Ki pase. Men m te di sa sou Real Madrid, e jisteman match sa ap sèvi yo leson. Wi. Match sa ap sèvi yo leson paske ke yo te kalifye, ke yo elimine, bon, e jan yo elimine ankò, montre Real Madrid li menm gen anpil travay pou yo fè nan entèsezon. Gen anpil travay. Anpil travay la, li pral akse sou pwojè defansif la. E dezole pou Asensio, ke jwè sa li menm, e la e nan foutbòl la, otan bagay la ka ale vit nan bon sans lan, li ka ale vit tou nan move sans lan. Non, men. Jwè sa a, nan ti bout tan, sitou fen sezon epi mondyal dè klèb sa a, montre jwè sa a li menm, l ap sòti nèt nan rotasyon nan ekip Real Madrid la. Real pa pran gòl yo nan tranzisyon, se nan seri atak plase. Non. E gen de jan advèsè a ap balote w, li menm fè w fè erè sou pwòp tèt ou. Ou konn sa k di nan ka Real Madrid la nan match sa a? Paris pi fò. Se paske Paris pi fò se yon evidans, men si w gade gòl Real Madrid yo, 3 sou 4, gòl Real Madrid pran yo, 3 sou 4, se Real Madrid menm ki deranje tèt li. Se de gòl ki te ka evite. Bon bagay nan foutbòl. Advèsè a konn fè w fè erè, wi, Kervens. Advèsè a konn tèlman presire w, mete presyon, ou, li konn. Men m pa kwè nan e sa jodi a non, e sa m ap di w. M ap eseye chache. Advèsè a konn tèlman konn kouvri espas yo. Li konn fè w fè erè yo. Men sa Rudiger fè jodi a epi Asensio, se pa Paris ki te fòse yo fè l. Non wi, sa gòl Rudiger a bay la mesye. Se pa pressing. Dezyèm mitan Inter de Miami an pi bon ke Real wi. Dezyèm mitan Inter de Miami an. Non, Atletico Madrid, Inter de Miami, Real Madrid, PSG mete nou tout nan menm bato la. Non, e pa menm sa. E, si w gade dezyèm mitan Inter de Miami an, si w pa t konn skò a te 4-0, yo te fè yon ti la. Se nan tout konpatiman yo domine Real. Se vrèman nan tout konpatiman, yo moutre Xabi Alonso ou poko prè. Sa k di, sa k konn di nan ka Real Madrid, Real Madrid konn pèdi, epi ou wè Thibaut Courtois sòti gran match, li retire kèk balon, men jodi a prèske pa t gen sa. Sa vle di se yon nofraj kolektif, ekip Real Madrid la koule, w ap chache yon jwè Real Madrid pou di, jwè sa te li menm sòti nan dlo a, ou pa ka jwenn. E lè m di match sa pral sèvi a Real Madrid pou sezon 2025-2026, gon bagay ki pral klè pou Alonso. Alonso p ap ka jwe a 3 moun devan an. E match sa se pafè egzanp la. E ban m tou voye yon mesaj, hein. Ban m tou voye yon mesaj. Kylian Mbappé avèk Vinicius, mesye, nèg sa yo, gon bagay ki klè. Wè gen de bagay nou konn anonse avan, lè ap vini, epi e lè yo vini moun yo di, e nou t ap pale anpil. Epi nou te gentan di sa, sitou depi lè Kylian Mbappé t ap vini, m te anonse l pou Rodrygo. Ou sonje emisyon m te fè a? Epi m te di Kylian Mbappé pral nwi Vinicius. Nou te anonse tout sa yo. Men gon bagay ki klè. Sa Alonso bezwen an, kòm ekip, Kylian Mbappé avèk Vinicius fò nèg yo make. Bon m di w. Wè depi nèg sa yo pa make, depi nèg sa yo pap make, y ap konplike sezon 2025-2026 Real Madrid la. Poukisa? M pral ba w rapid. Rezon an senp. Paske ekip Real Madrid sa, li pral fè fas ak gwo ekip k ap fè pressing lan wo, ki yo menm gwo ekip sa yo, y ap rive nan yon moman, gwo ekip sa ap rive nan yon moman, y ap toufe Real Madrid, jan Paris Saint-Germain fè l avèk pressing lan. Kounya, e ekip Real Madrid sa li menm, lè li p ap gen balon, e gen de seri de gwo match li p ap gen balon. Lè l jwenn modèl ekip tankou PSG yo, tankou Barcelone, li p ap gen balon an, kijan lè yo fin sote tèt ekip Real Madrid la, pou Kylian Mbappé avèk Vinicius pral tankou senatè, fòk nèg sa yo make. Pou mwen depi nèg sa yo gon efò yo pa fè, m ap pale de Vinicius avèk Kylian Mbappé, pou yo yo menm, lè yo janbe tèt ekip Real Madrid la, pa sèlman patisipe nan pressing nan, men nan makaj la, sezon 2025 Real Madrid la, 2025-2026, li pral long paske nan gwo match yo, li pral konplike pou Real Madrid. Se vre, Paris pi fò de lwen, men gen de jan m wè Vinicius ap parèt dèyè l, Mbappé ap parèt dèyè l, epi yo annik fè yon ti pas andan vant yo. M panse jodi a, menm si nan kontni Paris moutre li lwen de Real, e bon nou pa etone tou, men gon moman Xabi Alonso oblije sòti nan sa l konn fè. Paske jodi a, ou gen enpresyon podyab Gonzalo Garcia, li oblije ap fè pressing nan. Souvan ou wè l sur les côtés. Kote ke li ailier dwa, li oblije ap fè pressing nan. Mbappé devan, bon Mbappé a menm pa itil, bon menm si Mbappé sòti anba yon pwoblèm. Men, kòman Xabi Alonso pral fè ekip li bezwen an? yon ekip ki pa pran tan nan chase balon an, avèk 2 nèg ki kòmsi yon mi. Non, se 2 senatè nèg sa yo ye. Paske nou kapab wè sa. Pari Ti Loulou Enrique avèk Mbappé a pa t osi efikas nan pressing. Se paske l te mwens 1. Paske Mbappé pa t itil li. Gon moman Real Ancelotti k ap genyen an, se paske Rodrygo ak Vinicius te fenomenal nan fè pressing. Kounye a, lè w genyen Kiki Mbappé k ap mache sou talon Kikit, Vinicius ou gen enpresyon tou l di bon si Mbappé li menm pa p make, poukisa mwen oblije ap make, vin fè ke ekip la vrèman a 2. Kounye a, epi gon chwa k pou fèt tou, paske Gonzalo Garcia pral oblije sou ban, paske deja jwe a 3, pou mwen l te deja anpil, deja jwe a 3 pandan ke o nivo kolektif Real lwen, e se difisil, w ap wè podyab ti malere a. Non, Gonzalo Garcia pase tankou yon lèt a la pòs, paske li pa t nan sitiyasyon sa avan. Epi tou, li pa. Epi e li k ap make pou 2 nèg yo. Epi tou gen enpresyon se li ke li ye dwa tou. Wi, se li k ap make pou 2 nèg yo. Se difisil. E Vinicius avèk Kylian Mbappé a mesye, fò nèg yo konprann sa. Men bon, banm di w. Mesye nèg yo pa gen 30 ans, nèg yo pa gen 32 ans. Menm ni, ki se Ronaldo ak Messi? E nèg sa yo k bezwen meyè jwè du monde nan? M ap pale de Vinicius avèk Kylian Mbappé. E nèg sa yo k bezwen meyè jwè mond lan? Cristiano Ronaldo ak Messi. Lè nèg sa yo lan laj Vinicius avèk Kylian Mbappé. Nèg sa yo ap make rèd wi. Gon vèsyon Messi 24 ans. Mwen raple m gon lè Pepe. Men w ap jwenn li nan mitan teren ap make. Gon lè Pepe di Messi sa ka jwe medyan defansif ou. Èske w raple w Messi lè nèg Valence prèske kouche, rache kou l la? Messi kon vin nan mache. Kounye a lè l vin nan 28, 29 an l fin akonpli. Men kòman pou yon Kylian Mbappé poko akonpli twòp bagay pou devan w ap mache, m panse ke fòk Xabi Alonso frape men l sou tab la. Paske yo pa ka nan vizaj mitan teren an tout jounen. E Bondye, lè w pral jwe avèk, mesye, mesye, sa k fè Bayern ofri Paris Saint-Germain dimansyon match sa a? Se poutèt sa, ni, e paske ni Coman, ni lòt, ni lòt, tout moun fon blòk ekip. Ou konn pwoblèm Xabi Alonso? Ah, bagay la. Xabi Alonso poko gen non ase kòm antrenè antouka, pou li menm gen yon presyon pou l ta fè sou 2 jwè sa yo. Ou gen enpresyon nan sa k ap fèt nan Real Madrid, Men banm di w, jan Xabi Alonso vin jwenn bagay la la. Sou Vinicius la gon ti bemòl wi. Paske l retire l plizyè fwa. Non, e pa, m poko nan, e pa, ou konn poukisa gen ti bemòl? M panse se sou Mbappé misye ap gade. Ekip k al fè blòk, blòk ba devan City a, misye te nan make. Ou raple w vèsyon sa? Wi. Paske ekip, m panse le fèt ke Kylian Mbappé li menm. M panse se sa k gate misye. Wi. Ou raple w 4-4-2 lozanj lan? Wi, misye make. Ou raple w lè Real al fè blòk ba kay City a? Ou raple w kisa Rodrygo ak Vinicius t ap fè? Wi. Vinicius se pa, e pa pressing li pa ka fè li menm. M panse se vle l pa vle. Paske poukisa, si w raple w Real k ap gen Lig Chanpyon an, Vinicius pa t kanpe non. Wi, gen anpil match Real pa gen balon epi ekip la atake. Ou raple w, lè n ap fè City Real, nou di lè Real ap jwe City, fò l gen moun l ap make. Ou sonje match retou a? Match Real Madrid al gen lansè penalti a. Vinicius make anpil nan match la. Match kay City a, se yon 4-4-2 asimetrik. Se Bellingham wi ki te an atak avèk Rodrygo. Vinicius se demi dèl wi l t ap jwe. Li te make, m panse ke Vini Mbappé a, Toudenkou misye wè li enfliyanse misye. Li enfliyanse. Li di son nèg ki li menm vin jwenn mwen nan ekip la. Nan ekip m sot gen Lig dè Chanpyon, si misye pap make m pap make tou. Paske l pa plis ke mwen. Paske si l pat konn make m tap wè l. Ou konn sa n pral rive nan bagay sa? Paske se la pwoblèm nan soti. Paske misye te konn make. Gon bagay ki klè. Menm ekip ki a fòt posesyon balon yo, PSG. Pa gen senatè ladann, sa vle di ekip sa prepare an konsekans lè yo pa gen balon. Nan Barcelone. Si Real Madrid, wè si 2 jwè sa yo rete lan menm bagay la, 2 senatè, youn ap gade sou lòt, gon moman, chwa tout moun pè a, moun pa vle fè l la, n ap vin tonbe ladann. Se ap swa Kylian Mbappé, swa Vinicius. Se youn ou lòt pou ye. Ou konnen Kylian Mbappé la pi malgre Kylian Mbappé te malad, ou pa wè l fin jwe tout match. Ebyen, gon moman n ap oblije pèdi yo. Paske ou pa ka, yon ekip jodi a nan wo nivo sa a, Ou pa ka pèmèt ou pou ap defann a 8 jwè. 8 jwè de chan, non. Ou pa kapab. Bon, Barcelone, e paske Lewandowski kò a pa bon menm. Men Barcelone gon moman lè l pral bezwen fè pressing li pa ka nan pwòl Lewandowski non. Non, ou wè zanmi an, yo konn moute l pou l ap jwe fen match yo. Jodi a la nan foutbòl, m panse ke non, fòk gon frape men. Paske yon pakèt nèg nan 25, 26 an, w ap gade Mbappé kare dèyè l epi Marquinhos fè pas nòmal. M pa mande w pou plede kouri. Men fòk ou kapab ede ekip la nan blòk ekip la. E jodi a la, bon, m ap tann travay Xabi Alonso a, m kwè ke travay sa gen pou l pran an matirite. Fòk nou ba l tan, men pale de Real jodi a, se yon ti bebe k t ap jwe. Se yon ti bebe. Non, ou wè lè n ap fè analiz foutbòl, se analiz foutbòl k ap fèt. E sa pou moun yo konprann lè n ap pale de yon ekip foutbòl. Se pa kalite jwè w genyen, ou mete anpil sipèsta, epi w panse sa ka fè w genyen. Kounye a, Bertine, m pral ba w rapid wi. Sa pou yon moun konprann, ou ka toujou gen les meilleurs joueurs du monde. Wè depi pa gen koyezyon an atak e an defans, e lè m pale an defans, ekip sa a. Yon galaktik epi vid. Non, avèk Makelele yo genyen Lig dè Chanpyon. Makelele ale, yo fè anpil galaktik vini, e Beckham, Owen, tout moun sa yo vini. Anpil sipèsta. Men se balote yo balote yo an Ewòp. Paske pwojè defansif la pèdi nanm li, e pou met anpil jwè deyò a. Pi prè nou, pi prè nou la, ekip Paris Saint-Germain, e Messi, Neymar, Kylian Mbappé a. E pa ou gen tout moun sa yo te devan an, sa l te bay? Lè gen Messi, ou gen 3 senatè. Lè moun ap fè tole Messi, Neymar, Suarez, m di ekip sa ap defann a 7 li pa ka genyen. Oh, moun tonbe joure, oh Messi. Kounye a yo al pran nan kouran moun k ap di depi Messi yon kote a, y ap genyen. M di w ekip ap defann a 7 li pral genyen. Yon ekip, Kevens, bon, ou dakò pou, mèt la, lè, bon bagay ki klè. Fin avanse. Lè Lajantin dakò Messi pa, paske ban m di w, Lajantin fè konsesyon. Paske se Julian Alvarez ki bò kote l oubyen Lautaro. Men, moun yo genlè bliye. Lè Lajantin fè konsesyon, yo di Messi, ou pa nan tach defansiv la. Men se 10 chen anraje, yo mete 9 jwè dechan yo. Se 9 jwè dechan, men gen yon ti tonton ki rele Julian Alvarez ki tèlman gon poumon, yo di Messi n ap bezwen w nan zòn de tranzisyon an. Men, retounen nan match Oland lan, pandan m di w ekip la, al gade match Kowasi a. Wè, pandan m ap di w ekip la di Messi, n ap kouvri, retounen nan match ki enpòtan pou Lajantin yo. Gad Messi fas a Lafrans, gad Messi Oland, gad Messi Kowasi pou w wè efò defansif. Malgre Julian Alvarez la wi, men gon moman Messi oblije tounen vin, menm si se pa rache men eseye vòlè, de fè de twa stil pou l wè si l kapab ede Ajantin nan blòk ekip la. Paske wo nivo a pa gen, kounye a lè w pral jwe gwo foutbòl a City, epi Vinicius, Mbappé. Epi tankou senatè y ap mache sou teren an, depi yo fin pa. Ou ka fè yon kou. Men kounye a, li p ap dire. Pa gen okenn ekip. Pa gen okenn ekip. E nou mèt al gade l wi, menm nan Real Madrid, k ap genyen Lig dè Chanpyon 2022 e 2024. Pa gen okenn klèb k ap genyen dènye ane sa yo nan Lig dè Chanpyon ki ap jwe a 2 senatè devan. K ap nan defann a 8 jwè de chan. Ka gen konsesyon youn. Ka gen konsesyon youn. Menm Real Madrid la. Wè Real Madrid 2024, e m sot di l la. Non, Vinicius, Rodrygo nèg sa yo patisipe alèz nan makaj. Yo make anpil. E Karim Benzema an 2022 te make. Ey, genlè se sa Ti Loulou te wè wi lè l te di ekip mwen ap pi bon san Mbappé a. Oh, li te wè sa de lwen. Non, men ou pa wè dokimantè yo fè sou ekip Paris Saint-Germain an? Misye ap pale avèk Kylian Mbappé. E misye di misye, ou vle tankou Jordan? Jordan te konn make li menm. Si w vle tankou Jordan, make. Pandan Enrique ap pale avèk Kylian Mbappé, l ap montre l videyo. L ap di l, men kote m bezwen w, men kote lè ou fin pase tèt ou pa tounen. Kounya, ekip Real Madrid sa Alonso genyen depi sezon dènyè. An, ekip sa a 2 jwè devan an, Vinicius, Kylian Mbappé k p ap make depi yo fin travèse tèt yo. Lè n ap di bèl pawòl pou Xabi Alonso ekip sa ap kase dan l. Lè n ap di bèl pawòl pou Xabi Alonso nan Bayer Leverkusen nan. Florian Wirtz se pa kanpe l te kanpe l. Menm Boniface p ap fè pressing yo? Moun devan p ap fè pressing yo? Patrick Schick p ap fè pressing yo lè yo sou teren? Non, non, non. Ka grav. Non, ka grav pou Real Madrid. Avèk 2 jwè sa yo k p ap make devan. Ka grav la se ant Vinicius men sitou Mbappé. Sitou Mbappé. Paske m konnen Vinicius te ka fè l. Kylian Mbappé m pa t janm wè l nan bagay sa. Menm nan ekip Paris Saint-Germain te senatè. Genlè depi 2018 nan Lafrans lan. Petèt. Petèt. Men kounya, mwen m gon bagay ki klè. Real Madrid si jwè sa yo menm yo pap make. Anplis sezon 2025 2026 la ap long, sitou nan gwo match yo. E a yon moman done, sa moun pè a e ladann nou prale, nou pral oblije fè yon chwa. Gon moman ou pral tande, se swa Kylian Mbappé oubyen Vinicius. E depi n rive sou teren sa, dezole, nou panse se Vinicius k ap pèdi batay la. Jodi a nou wè l. Kylian Mbappé p ap jwe yon gwo match, a l'instar de Vinicius tou, kiyès ki sòti? Pandan Kylian Mbappé li menm sot anba maladi, kiyès ki sòti? Se Vinicius. E depi nan 67èm. Wi. Depi nan 67èm, m panse ke bagay Real la, m panse, bon, jan m di, ap gen ti men, ap gen ti men k frape sou tab la. Non, ap gen ti men. Men, si yon moun pa t konnen, se ti bebe k t ap jwe avèk granmoun. Non, se sa l ye. E ti bebe k t ap jwe ak granmoun. Se sa l ye. E vèsyon dezyèm mitan Inter de Miami, yon mwa pa ret ladan l. Li te pi bon ke Real Madrid. Ou te ka di Paris Saint-Germain leve pye, men Paris Saint-Germain fè anpil chanjman jodi a, Dembélé soti bonè. Wi. Non, vèsyon sa te pi bon. Vèsyon sa te pi bon. Èske w panse li gentan klè nan tèt Xabi Alonso tou? Sa vle di si gon moun yo pral bay kle a, se Kylian Mbappé e non Vinicius? Non, men Mbappé e Kevens. Mbappé. Bon, dabò, nan kòmansman match, Vinicius, gon bagay k anonse la, l kòmanse adwat. Bon, epi kote k pa bon. Wi, m wè w pede varye vre. Wi, men. Sot adwat pral agoch. Kòman pou mete Vinicius nan pawòl adwat la? Vinicius jwe, te goumen pou l kote goch la. Bon, kounye a depi yo kòmanse voye Vinicius adwat, ou konn sa vle di? Anpil match li pral jwe adwat. Agoch la pral Kylian, e nou konnen ke agoch Vinicius pa itil anyen. Adwat. Adwat li pa itil anyen. Kounye a bon, kou yo kòmanse kote mete l adwat la, yo pral gen de moman lè y ap varye atak la, men Vinicius adwat, chwa atak Real la se Mbappé. E malgre Mbappé sòti anba blesi, li jwe tout match li. Wi. Pou mwen, m twouve sa biza. Li jwe tout match li. Non, men gon bagay ki klè nan Real Madrid. Sa vle di tout moun k ap vini, yo tou konprann malgre Vinicius genyen Lig dè Chanpyon, malgre tout bagay, ekip la se, li sispann ekip Vinicius antouka. Non, pa bay sa ankò. Sa tou klè nan tèt tout moun. Sa son moun bezwen. Ekip Real Madrid sa, li sispann ekip Vinicius. Si w bezwen goumen, sa, se, ou ba, non, li sispann ekip Vinicius. Tèt ou non manti, men jodi a la. Sa klè. Non, ou bon, kòmansman match Vinicius a dwat ou mèt la. Ki sa l ap fè a dwat? Sa klè. Pandan ke a goch la, Hakimi son jwè ki enpòtan. Men mete l pou l nwi li. Menm sa Vinicius pa ka fè a goch. E jodi a la, Vinicius pèdi anpil. Bon, petèt kal sa son gwo bagay pou Real Madrid. Si l t al bat nan Paris Saint-Germain nan rakèt oubyen nan seyans penalti, gen de bagay li pa t ap vle chanje. Paske ki sa l ye? Yo pa sèlman pèdi kont Paris Saint-Germain, yo pran 4 gòl. Sa pral fè yo deja reflechi defans lan. Non, men pa 4 gòl, se yon timoun ki t ap jwe ak granmoun. Yo pral fè yo reflechi defans lan. Epi pwoblèm makaj nou sot poze la a, li pral wè ke Vinicius avèk Kylian Mbappé fòk yo make. Depi yo rezoud pwoblèm nèg devan yo, w ap wè blòk ekip la ap gen plis asirans. Paske pa gen oken ekip, pati atak la pa ede l pou li menm li reziste, paske jwèt la se 3 pati. Pati defans lan, pati mitan teren an, pati atak la. Kounye a, lè atak la koupe pou kò l, li kite mitan teren a defans, se tou nòmal ekip ki pi fò yo ap balote w. Se sa l ye. Men jodi a la de sezon an avèk Coupe du Monde des clubs Vinicius la, se pwen li pèdi. E Vinicius pa regle afè l tou. Se vrèman yon Vinicius fantomatik ki jwe Coupe du Monde des clubs la. Paske menm lè jwè a konn pa fè gòl yo, men l konn gen dènye kout ren an. E se sa wi ki enkyetan. Li te gen dwa pa fè gòl yo, men kot kout ren l lan? Ou wè sa k ap rive Vinicius la, an di sòti nan fen sezon l lan rive nan Mondyal Club la. La, misye pa bon. Misye trè pwobableman ap bay Real Madrid rezon. E paske nan moman fòk moun yo konprann Vinicius avèk Real Madrid, e yo te nan negosyasyon pou pwolonje li. E negosyasyon fon kanpe, se Vinicius ki li menm, an di te fon kanpe negosyasyon paske l bezwen gen kontwòl sou avni l. E nan demand pwolongasyon Vinicius t ap fè a, pami demand yo, li te mande menm lajan avèk Kylian Mbappé. E li te mande dwa imaj tou. Paske Vinicius avèk klan l, li twouve se petèt yon derespektan. Apre Lig dè Chanpyon m fin genyen avè n, mwen dezyèm nan Balon dò, pou yon jwè k poko menm gen istwa avè nou la, ki vini nan ekip la, deja nou fè konsesyon pou li nan dwa imaj, epi menm jwè sa, li vin pi gwo salè nan vestyè a. Antouraj Vinicius mande pi gwo kòb la, yo di omwen gen menm salè avèk Kylian Mbappé, epi yo mande dwa imaj yo tou, pou gen bon pousantaj ladan l. Men kounya, lè w ap fè demand yo tou, fòk ou travay. Ou pa ka zonbi tou non. Ou pa ka zonbi tou. E mwen m toujou renmen di l, si demand misye ap fè yo, li fè l aprè Lig dè Chanpyon 2024, Real Madrid t ap twò alèz pou ba li l. Paske w sot fè travay ou byen. Ou pa ka nan demi final koup di mond dè klèb 67èm y ap retire w non papa. Non. Pandan jwè yo kite sou teren, li menm li te konn, li sòti anba, li pa t bon. Paske ou pa ka di m ou te gen dyare ou menm. Ou pa gen dyare, ou pa gen k ap fè w mal. Moun ki te gen dyare a se Mbappé, m pa konn se bouchon yo met pou li, li rete li fin jwe tout match li. Epi w deyò, yo mete w kote dwat, fòk gen ti afeksyon, chwa se sa l ye. Paske si w te vin la w te ba Paris 2 gòl, fanatik yo t ap vin anba live la yo plen. Pral gen ti nòt! Mwen e pa sa w ap pase sou kote. Non, n ap vin sou sa, n ap vin sou sa. Enben. E.